Bonswa mes amours, kòman nou ye? Kalouti nan kay la guys. Kòman nou ye? Mwen espere gras a Dye nou byen. So, m vrèman dezole pou le fè ke a chak fwa m toujou kòmanse travay avè nou, epi apre sa m jis fon kanpe. Men se pa fòt mwen. Lè nou wè m fon kanpe, se jis ke m santi m merite yon ti poz, ok? So, m konnen m pa ta sipoze fè l konsa. M gen lontan m pa lage anyen sou Kalouti a. M vrèman dezole guys. M vrèman dezole. Men, pa bliye, sè nou ap travèse yon peryòd ki vrèman di pou li. Mwen manke konsantrasyon. Dèfwa kè a pa kontan. Ok, men mwen si ke nou gen pou nou jwenn mwen pi devan. Nou gen pou nou santi nou byen. Dayè, mwen deja mete nou alèz sou Kalouti ou lakay ou. Men ou gen pou santi w pi byen. Paske m konnen san mwen ou p ap santi w byen. San mwen w ap santi w malalèz nan kay la. Lè w gade w pa wè m, ou pa tande m, w ap toujou poze kesyon. Kèt, epa m pa tande Kalouti, epa m pa wè l monte sou chanèl la. So guys, mwen vrèman dezole pou sa, men pi devan n ap konprann paske m gen pou m eksplike nou rezon ki koz a chak fwa ke m kòmanse, men mwen toujou fon ti kanpe. Mwen gen de bagay ke m ap antreprann epi tou sante a pa fin twò ok. So m mache kay doktè anpil. Dèfwa m kòmanse m ta renmen kontinye, men m oblije fon bon tan m pa lage anyen. M vrèman dezole mes amours. So m ta priye Bondye pou sa pa repete ankò. M ta renmen la pou nou, pou m ap ba nou tan mwen, pou m ap ba nou love ke nou ban mwen yo back. Paske non, san nou vrèman m pa t ap rive kote m rive a. Men sa k fè m prè pou m di nou mèsi. Mèsi pou kouraj nou. Mèsi pou valè nou ban m. Mèsi pou tande nou tande m. Mèsi pou tan nou nou ban mwen. Konnen ke sa p ap pèdi. Konnen ke tan sa yo pa an ven. Konnen ke nou gen pou nou satisfè de mwen sou chanèl la. Pa bliye chanèl Kalouti se yon chanèl sosyokiltirèl ki la pou pote tout ti bagay pou nou nan tout kouch. Kèlkeswa sa m pote pou nou, mwen si ke nou renmen li, nou toujou ban m love la. Alò mwen di nou mèsi mes amours. Konnen ke m renmen nou. Konnen ke mwen la, m pa lage nou. Menm si nou pa wè m pou yon ti tan, m ap vini. E lè m ap vini, m ap vini avèk tout yon bèl chalè pou nou. M ap pote bagay ki pou fè kè nou kontan. Nou konnen m toujou prè pou m pote ti resèt pou nou, pote ti resèt pou cheve, konprann, pote lwil, pote tretman. So, m ap vini avèk plis bagay pou nou. M ap prepare mwen, m ap vini avèk plis bagay pou nou. Nou mèt kwè m, nou pral satisfè. Nou pral jwenn bagay ki pou fè kè nou kontan. So, ou konnen yon silans toujou pote de bòn choz. Nou konn sa. Le silence est d'or. Lè yon moun fè silans, ou mèt konnen lè l ap tounen, l ap tounen avèk yon package ki vrèman byen chaje, byen ranpli. So, m vrèman dezole guys, tankou m di nou. Men, n ap jwenn mwen ankò trè byento nan de videyo vrèman fòmidab. E mwen ta renmen pou m ta pote pou nou videyo k ap satisfè nou, videyo k ap fè kè nou kontan, videyo k ap santi nou lakay nou, paske se sa m vle. Men se pa fòt mwen. M vrèman sorry, ok? So, nou espere ke sa p ap fèt ankò. M p ap rete twòp, mwen prale, guys. Pa bliye, nou youn renmen lòt. Nou youn viv avèk lòt dan lapè. Konnen ke nou se yon fanmi. Kominote nou a manke òganizasyon. Nou ta renmen nou òganize.